Anben entènèt, nèg Etazini yo, jan nou konn ap kritike m, m pa pran swen fanm nan, anben, mete fanm nan nan lòt kay tande. Mete fanm nan nan lòt kay. Gade byen pou wè. Nou wè? Ok, kounye a la sa se kay, nouvo kay m mete fanm nan. L al di m pa gen anyen ladan. An ap achte yon gode diri, bon, a monchè. M achte bagay m mete la toujou. M mete yon bagay la. Ou konnen nèg pa gen gwo kòb. Ou pa ka fè gran efò. E Sendomeng pa viv. Men lòt chanm nan wi. Men kabann nan. Men kabann nan nèg Sendomeng gentan ba fanm nan. Alò m gentan ba fanm nan yon kabann la. Ale. M gentan ba fanm nan yon kabann. Men kòman gran nèg viv. Nou wè, sa vle di, mwen menm, ou ap di pou m te ba fanm nan pi bèl kabann, bon, e sa, li pa ka distrè avè l. Alò, yon bèl kay konsa m ba fanm nan. Li gen tout kote pou li mete telefòn e afè l. Epi, kisa pou m te fè l kado ankò? Nou wè l? Nou wè l? M ba fanm nan, m ba fanm nan tout bagay sa yo. Hein? Kounye a pou moun nan pa vin kritike ankò. Hein? Sa se lè n ap demare live yo. Pou nou mete la. Sa se valiz a fanm nan, menm yon goud li pa posede. Menm yon goud li pa gen. Alò mesye se konsa, se konsa bagay la ye. Epi. Sa se douch la. Douch la m pa bezwen montre paske nou pa ka nan gade douch. Men menm ou ganyen, m satisfè. Ou gentan satisfè? M satisfè menm ke m poko ganyen. Menm si w kouche atè ou satisfè? Menm ke m ap kouche atè, m satisfè. M ap tann toujou. Si m ka soti kote m te ye a, m wè m vin la, m ap tann toujou. Fò w gen pasyans. Ou wè, fanm nan pale avè nou tande, nèg Etazini yo. Sa vle di se pasyans ki mete nou la. Si fanm nan pat gen pasyans, m pa tap ka ay lwe bèl grenn kay sa pou li. Ayiti m soti wi. Moun yo kap di, moun yo kap di se Ayiti ok. Nan kòmansman videyo a m ap mete, m ap refè yon lòt videyo m mete nan kòmansman. Ayiti m soti wi vre. Men m fèmen kay pou fanm nan. Ok. M ap pran matla. Ay m pa gen frijidè. Sa son matla, matla Sendomeng. Nèg Sendomeng konn bwè matla. Matla Molena.